pandan w sot la? W ap fè spò? Ou konnen m te di m te bezwen kase vant lan. M rele w nan telefòn pou te soti avè m, m pa jwenn ou. Ah, m pa li la. Ok. Oh, Gèlove, m gen bezwen w wi. E vre? Ahan. Sa w ap di m la? Apre sa, cheri, nou abiye menm jan. Isabella. Hein? E mwen menm tou m bezwen. Di m non. Di m non, di m kisa w ap di m nan anvan. Non, mèt bay vag, m a gentan di w li. Ah, men w pa t ap di m anyen, Isa. Aprè sa tout womans sa la, nou bezwen fè ti kè m piti? Ah, Isa, ou pa pale anpil. Mwen te kwè avèk Junior se yon pwoblèm. M ale, m pa prete non. Ou pa prete, men kote w soti la ou ta prale la? Ann tou fè wout la ansanm. Non, kòkòt, m pa santi m byen. Depi maten, kot moun nan la. Ou pa menm felisite nou menm, ou pa wè nou abiye menm jan. Wi, n abiye tou sou ton, m kontan, m ale. Oh, oh, Isa! N ap pa fin fè womans. Bon non, ou menm ou se yon wisye. M manje tout vyann Ey, sot la tande, m ap foure vyann nan tou nan djòl ou, tande sa m di w? Bon, wè ou visye, e mwen niche dwèt ou, wi. Non, se mwen k ap fè l, se mwen k ap fè l, se mwen k ap bay, se mwen k ap separe, wi, se mwen k ap rache, se mwen k ap koupe. Kiyès ki voye achte l? E ou menm? Ou menm tou, wi. Wi. Ou menm tou, wi. Wi, mwen gason kay la. Ou pa pran pòz jeran ditou, ditou, ditou. E mwen gason kay la. Si yo te bezwen mete w, si yo te bezwen mete w fè manje, yo t ap pran w devan. Ah, ti ankò la. Se mwen menm ou pa ka viv, se mwen k pou bay, e mwen k pou bay bagay nan kay la. Ou konn sa w ap di. Tann lè yo pote ti rès koukoun yo ba ou. Fanm lèd sa tann. Sa k pa lèd? Sa k pa lèd? Ranyon. E mwen k bò zòzò a wi. Si se pou manje sa, lè mèt kay la fin manje epi w ap vin graten yo pou ti fri. Graten? Bon tande sa m di a. M ap pran pou kò m. W ap pran pou kò w nan kisa? Ti visye. Genlè e pou sa yo te pran w yo vin mete w rete la. Pou manje. Sa sèlman m wè w pwòp isi a. Wè mouda m souke sou ou. Kote? Kot mouda m? Kote m? Souke mouda m sou ou. Kot mouda? Bèw. A on dolo fè sòs. Jeran. Ou pa pran pòz jeran ditou, ditou, ditou. Mwen ap fè se yon jeran, jeran ou ye w ap rantre nan kwizin pou dèyè manje pou ti fi. Bay m rayi moun soumoun. Nèg sa tèlman soumoun, m ap fè l yon travay. Pa di l anyen. M ap fè l manje yon kaka poul nan yon manje. Rayi l soumoun twòp.